Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Notre-Dame du Très Saint Rosaire de Fatima, priez pour la conversion des pécheurs. Sant Biblik Notre-Dame de Fatima, CBNDF, fèk òganize yon katriyèm yon kongrè karismatik, le troisième congrès charismatique, nan sit li a ki sitiye a Bwa Nèf, tou pre vil Sen Mak, nan peyi Dayiti. Kongrè sa a, li te dire 7 jou. Li te kòmanse jedi premye fevriye, li te kòmanse pito vandredi premye fevriye, epi li te fini jedi 7 fevriye. Vandredi 2 fevriye, se te fèt la Chandeleur, fèt lalimyè, te gen yon bèl pwosesyon o flanbo avèk fanfa, avèk la statue de Notre-Dame de Fatima. Nan samdi menm, samdi 3 fevriye, te gen lapriyè pandan tout jounen an, epi te gen yon vèy de nwi depi 6 è di swa rive jiska 6 è di maten. Chak premye samdi di mwa, nan CBNDF Sant Biblik Notre-Dame de Fatima, gen vèy de nwi. Pwogram vèy de nwi an se anpil konfesyon, wozè, chan de louwanj, animasyon, pwosesyon flanbo avèk la statue de Notre-Dame de Fatima. Nan vèy de nwi an, gen mès, gen temwanyaj de fidèl yo e gen priyè de gerizon e de liberasyon. Tout moun ki gen pwoblèm dyab rasyal, satan, lwa k ap nwi yo, ebyen o kou de sèt vèy de nwi ke le CBNDF Centre Biblique Notre-Dame de Fatima òganize chak premye samdi di mwa, donk nou lapriyè pou yo pou kapab jwenn delivrans yo. Dimanch 4 fevriye, se te la mès di dimanch, e lendi 5 fevriye, e ki te katriyèm jou kongrè a, e te gen priyè tout jounen, e jan nou abitye fè l chak lendi nan CBNDF, nou fè yon mès espesyal vè midi, mès ke nou rele mès pou la guérison de l'arbre généalogique. Tout moun ki gen yon paran nan fanmi yo, nan ras yo, yon moun ki te sèvi lwa e ki fè ke gon kòd ki mare yo, anyen pa janm mache pou yo, nou toujou fè de priyè espesyal a Notre Dame de la Délivrance et à Saint Michel Archange, e mès espesyal sa a, ke nou rele mès pou la guérison de l'arbre généalogique, pou koupe tout kòd, tout lyen ki mare yo avèk gran gran paran yo, avèk yon fanmi yo ki te sèvi lwa, ki fè ke anyen pa ka mache pou yo. E 3 dènye jou kongrè a, e mardi 6, mèkredi 7, jedi 8, e se te 3 jou de jeûne au pain et à l'eau. Nou manje pen sèlman epi nou bwè dlo, jan la Vyèj Mari a Medjugorje li rekòmande sa. Alò nan CBNDF nou toujou fè 3 jou de jeûne au pain et à l'eau, lè mèkredi, jedi, vandredi ki vini apre premye samdi di mwa. Nan kongrè sa a, ki le twazyèm kongrè du Centre Biblique Notre-Dame de Fatima, te gen moun ki soti toupatou. Te gen yon bon valè moun ki te soti Saint-Louis du Nord, e gen ki te soti nan zòn Wanament, nan tout Latibonit la, dans le Nord, gen ki te soti nan Nip e dans le département de l'Ouest. E mwen remèsye Manman Fatima, Manman Fatoutou, pou tout prèt ke li t al kote yo, ki soti Lèziwa, Tibiwon, un peu partout, nou soti nan Nip la, pou vin konfese pèp Bondye a. Te gen anpil, anpil, anpil konfesyon pandan kongrè sa a, e m te ensiste pou ke se yon konfesyon kongrè. Donk, moun yo, lè yo konfese, priyè yo pi lejè, e kè yo vin pwòp, e gen plis kè kontan, plis gras tou, paske Bondye pa bay gras sou gras. Nou di Bondye mèsi pou anpil, anpil moun ki te konfese, e nou remèsye tout prèt yo ki pase de long zè ki t ap konfese pèp Bondye a lajounen e kou lannuit. Lòt bagay ki te gen nan kongrè sa a, apa de la konfesyon, te gen anpil konfesyon, te gen anpil priyè enteryè, priyè ki gen onksyon, te gen tout yon ekip animatè animatris ki soti nan zòn Senmak, ki soti Pòtoprens tou, ki ede pèp Bondye a lapriyè. Men yon lapriyè voltije, yon lapriyè woywoy, yon lapriyè braseren, men yon lapriyè ki pèmèt moun yo rantre nan fon kè yo, pou yo medite, donk ki gen anpil onksyon ladan l. Nou remèsye tout animatè, animatris sa yo ki pase dèzè de tan, y ap fè chaplè, y ap lanse de bo chan pou ede pèp Bondye a viv kongrè sa. E nou remèsye egalman tout moun ki te ede, te bay kontribisyon yo pou nou bay pèp la manje 2 fwa pa jou gratis, ti cheri. Donk gen moun nan dyaspora ki te ede nou e gen moun tou sur place tou avèk peu de mwayen yo genyen ki te pote kontribisyon pa yo. Gen ki pote sak diri, gen ki pote lwil, gen ki pote bannann, gen ki pote kabrit, sa yo te kapab. Konsa, 2 fwa pa jou, moun yo te kapab manje pandan se 7 jou e sa pèmèt yo, piske yo pa grangou, yo lapriyè. Nou konnen gen anpil avantaj lè w pataje, sitou lè w pataje manje. Lè w bay yon moun plat manje ou pataje, sa pèmèt ke ou pa janm manke manje, ou jwenn anpil gras, anpil benediksyon pou ou menm ak pitit ou. E la charite tou, li kouvri yon miltitid de peche. Donk, mwen remèsye moun sa yo anpil ki te ede bay pèp la manje gratis pandan se 7 jou. Se pou anpil gras, anpil benediksyon tonbe sou nou. Nou vle remèsye tou le nouvel archevêque de Port-au-Prince, Monseigneur Max Mésidor Leroy, ki yon zanmi sant la, ki te voye yon bèl mesaj, prè de 15 minit, sou telefòn li, bay pèp Bondye ki te rasanble pa milye nan sit CBNDF la. Mwen envite nou pou nou toujou lapriyè pou Monseigneur Max Mésidor Leroy, Monseigneur Wawa, pou nan nouvèl tach, nouvo ministè ke Bondye konfye la, paske li pa fasil. Men piske se la Vierge Marie, c'est un enfant de prédilection de la Vierge Marie ki te chwazi l avèk priyè nou, ebyen tout bagay ap pase trè byen pour le bien-être de l'Église d'Haïti et pour la plus grande gloire de Dieu. Nou remèsye tou tout mizisyen yo, òganis ki te anime se 7 jou de priyè. Nou remèsye fanfa la, fanfa, toujou gen fanfa avèk nou, swa pou pwosesyon o flanbo, swa pou anime mès yo, oubyen tout chan de louwanj yo, fanfa la pandan lè 7 jou, li te la, li te akonpanye nou. Mèsi anpil, se pou Bondye jete gras, benediksyon sou nou. Les Amis de Fatima, ki nan peyi Dayiti, jenn gason, jenn fi ki pandan plizyè jou t ap fè netwayaj, t ap fè lesiv, ki t ap prepare la maison Sainte Marthe pou resevwa les invités et l'hôtel Fatima. Mwen remèsye anpil tout ekip Les Amis de Fatima, se pou Bondye beni yo tou. Ekip Amis de Fatima tou ki lòt bò dlo, ki aletranje, ki te fè deplasman. Nou te gen moun ki soti New York, soti Boston, soti Washington pou vin ba nou jarèt. Nou di yo mèsi anpil pou sipò yo. E manman Fatima wè tout bagay, l ap kouvri yo anba manto yo, e pa son entèsesyon, Jezi ap ba yo 100 fwa plis dans le temps et l'éternité. Donk, tout moun ki te avèk lapriyè yo, sipò yo, konkou yo, te bay kongrè sa jarèt, nou di yo mèsi anpil o non de manman Fatima, e mwen mande manman Fatima pou l di Jezi yon mo pou yo, pou l rekonpanse yo. E pwochen kongrè karismatik CBNDF la, se va lane pwochèn, se va di premye fevriye, vandredi premye fevriye pou rive jedi 7 fevriye 2019. Donk, pwochen dat k ap katriyèm kongrè Sant Biblik Notre Dame de Fatima, se di premye fevriye, k ap yon vandredi, jisko jedi 7 fevriye de lane 2019, se 7 jou. Donk, depi kounye la, n ap kòmanse prepare nou. Nou menm ki aletranje, kòmanse ranje travay nou, mande vakans, e prepare jou de konje nou yo an konsekans, de tèl sòt ke pou n al benyen nan gras la. Paske sit sa a, se yon sit beni, se yon sit chwazi, se yon sit ke la Vyèj Mari mete apa, e tout moun ki vini, ki pile sit sa k ap lapriyè, yo jwenn anpil, anpil. Yo jwenn de byenfè, non sèlman sou le plan materyèl, men sou le plan espirityèl. Pwochen randevou nou gen nan Sant Biblik Notre Dame de Fatima ki chita sou tèt mòn Bwa Nèf, fas à la mer, face à la côte des Arcadins, face à la Gonâve, et à côté de l'étang et Bois-Neuf, dèyè chèn mòn, mòn Mathe. Pwochen randevou nou gen 13 me. 13 me, se premyè aparisyon Fatima. Chak 13 me, nou toujou fete l grandyozman. Lòt dezyèm randevou nou gen ankò, se 13 oktòb. Chak 13 oktòb, CDNDF, ki fonde depi 13 me 2001, donk ki pral gen 17 an d'egzistans. E chak 13 oktòb, nou fete la dernière apparition de la Vierge Marie à Fatima au Portugal. Epi le samedi, gen anpil pèlerinaj k ap soti nan diferan pawas pou kapab vini nan sit la. E nou kapab vini sèl, nou kapab vini an gwoup, e òganize plizyè otobis epi vini e lapriyè. E chak jou, sant la, li louvri, si n vle fè devosyon patikilyè pou nou menm. E, pa egzanp, gen de sal d'adorasyon, nan la chapèl Imakile epi sou podyòm nan. E gen plizyè oratwa ki dedye a diferan sen popilè, nou kapab vin lapriyè. Gon eskalye sen de 28 mach ke n kapab monte sou de jenou an siy de penitans. E gen de ale senp trè long, nou kapab, jan sa fèt a Fatima, Pòtigal, mache a de jenou pou mande Bondye gras la mizerikòd epi pou kore demann nou yo. Donk, manman nou, manman Fatima ap tann nou nan sit sa, sit CBNF la, se pou tout pitit gason n yo, se pou tout pitit fi yo, nou mèt vini, ke n katolik, ke n pwotestan, pwotestan yo jwenn anpil, anpil. Depi yo parèt, Lavèj Mari gentan sèvi avèk yo. Donk, toujou lapriyè pou sant sa, lapriyè pou fondatè, pou Centre Biblique Notre Dame de Fatima, donk, le Père Campion, toujou lapriyè pou li, pou tout bagay kontinye ale de lavan. Mwen di Manman Mari mèsi pou sit sa, pou lieu de pèlerinaj de priyè sa, l te chwazi pou pitit gason l, pou pitit fi nan peyi Dayiti. Mwen di l mèsi pou tout gras, tout benediksyon ke li te vide sou sant sa pa lentèsesyon, pa son fi Jezi, gras a lapriyè l. E mwen di l mèsi pou tout moun ki te vini avèk yon chagren, yon tristès, yon pwoblèm kèlkonk, yo jwenn solisyon, yo jwenn yon sewòm espirityèl. Donk, moun ki poko konn sant la, mwen envite yo vin vizite Sant Biblik Notre Dame de Fatima, ki tou prè letan Bwa Nèf, an 30 minit avan Sen Mak, aprè lotèl Decameron, ou fè 4 kilomèt an direksyon de la mè, epi ou monte tèt mòn nan, apeprè 1 kilomèt 50 de pant, epi lè w rive, ebyen ou jwenn sanktyè la. Mwen beni nou tout ki te deja vizite sant sa. Mwen beni nou tout ki te patisipe a 7 jou de kongrè sa. Mwen beni nou tout davans, nou menm ki pral patisipe ane pwochèn a 7 jou de kongrè sa. E nou tout ki vle vizite sant sa, mwen beni pa lentèsesyon de manman Fatima, mwen beni nou tout nan non Papa a, ak Pitit la, ak Lespri Sen an. Amèn.